M sot wè aktivite nèg yo te fè pou dezyèm lendi janvye a, se te yon similak. E diskou, lè men analize diskou Lambert fè 7 fevriye 2022 devan 10 lòt 9 senatè yo, ikonpri pèsonèl Sena a, gen de bagay misye relate, m ap poze tèt mwen kesyon, ki kote Lambert te ye? Lè Lambert ap soulinye tankou, pa egzanp, si m pa twonpe m, misye t ap pale de pwojè sesi, pwojè sela ke prezidan Jovenel te kòmanse, pwojè kodesin, pwojè kodela, men yo tout kanpe. Èske li pa tande Ariel ap pale de pwojè sa yo? Se nan diskou a la epi te vin di sa oubyen? Fò Lambert wè ke yo pa reprezante anyen, yo pa vo anyen la, ot ke itilize machin yo pou yo fè bagay ke tout moun konnen yo, epi jwenn lajan, frè de fonksyònman, fich gaz, tout bagay, aktivite, apre gen fèt dèmè pou yo gen lajan, aktivite lè apre gen pak pou yo jwenn kòb pwason, tout sa yo, se pou sa nèg sa yo la, men nèg sa yo p ap itil peyi a anyen. Sa se premye remak ke m fè nan kesyon dezyèm lendi janvye. Paske se t on similak pou mwen. 7 fevriye 2022, kwè m si w vle, m pa kwè gen anyen, absoliman anyen k ap fèt. Tout moun konnen gouvènman ki la se yon gouvènman defakto. Paske depi w pa pase devan paleman, depi w pa yon gouvènman eli, si w pa t gen yon palman eli pou te pase devan l, se otomatikman ou defakto. Ariel Henry a pa vin regle anyen tou. Anyen ki pi serye. Dayè, nou menm, kòm jèn gason anndan peyi a, sa ki primòdyal pou nou, se reyalizasyon eleksyon anndan peyi a pou ay stope tout vye bagay k ap fèt yo. Tankou pa egzanp, kesyon ensekirite a, se yon gouvènman lejitim ki ka retire y. Tankou kesyon pou angaje Leta, pou angaje nasyon an vè de lòt gouvènman aletranje. Administrasyon an, dizon, administrasyon piblik la pou angaje de enstans ki vle vin sèvi, vin envèsti oubyen vin sèvi kominote ayisyèn nan, fò se yon gouvènman lejitim ki ka angaje. E pou rezon sa a, nou di, nou menm, se eleksyon nou vle pou ki fèt anndan peyi a, pou dote peyi a de yon gouvènman lejitim, pou ki konbat kesyon ensekirite a, pou dyaspora yo ki fin retayèt yo, ki fin pran pansyon yo, ka vin ann Ayiti, vin fè touris lokal, vin envèsti nan peyi a, pou omwen nou gon ale mye. Janm pa gen vid enstitisyonèl. Gen yon vid enstitisyonèl, depi te kòmanse gen vid enstitisyonèl depi lè Jovenel voye 2 te voye 2 tyè nan palman ale. Pat janm gen eleksyon. Te gen vid enstitisyonèl depi 7 fevriye 2021, paske manda defen prezidan Jovenel te fini, selon atik 134-2 a. Donk sa vle di, e lè fini moun sa yo ki la a, m pa wè kenn ankenn atik nan konstitisyon, ni 87 la, ni 87 amande a ki di ke nou ka genyen yon premye minis tèstamantè. Paske se yon bagay Jovenel te ekri kite ki fè ke Ariel Henry vin premye minis la. Men sof ke, gon bagay m wè k ap anonse k ap vini la. E se sa k fè ke gen de moun nan sou tè a, lè yo pale, pawòl a yo vle di anpil bagay. Lè Jovenel te di l ap tounen yon zo pwason pou nèg yo a, m santi nèg yo ka, Jovenel ka tounen yon zo pwason pou nèg yo vre. Paske ak arestasyon sa yo k ap fèt la, pa gen moun ki konnen kijan jou k ap vini yo ap ye ann Ayiti.